Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Deja nap swete w byenvini sou chanèl Top Mag Haiti a pou yon nouvo videyo. E nap mande w tanpri si w poko abone, fè sa kounya epi aktive ti klòch notifikasyon an. Jodi a nou vin prezante w yon jèn demwazèl kap evolye nan mizik ayisyèn nan ki rele Merlande Toussaint ke nou plis konnen sou non Vicky Queen. Vicky Queen se yon jèn demwazèl ki fèt 21 novanm 1997 nan Jeremi, nan yon zòn yo rele Bomon e li grandi Kafou. Vicky Queen fini lekòl nan ane 2016 e nan menm ane 2016 sa a, li te kòmanse karyè mizikal li. Apre sa, li te vin soti premye videyoklip li nan ane 2017. Apre sa, Vicky Queen te vin pran yon ti kout poz sou karyè mizikal li. Nan ane 2019 la, li te soti 2 mizik ansanm avèk tout videyo, yon solo ki rele Pawòl Mwen ak yon kolabo Si m te ka ke li te reyalize ansanm avèk Dema. Nan ane 2020 an, li te sòti yon lòt mizik ak tout videyo ki rele Pa Rele M Manmi. E answit, nan ane 2021 an la, li gen plizyè pwojè ke li pral soti ak plizyè lòt atis tankou Alain City ki se yon trè bèl atis, epi tou ansanm avèk Wanito, ansanm ak anpil lòt atis k ap fè yon gwo bout travay nan HMI la. Vicky Queen pa revele nou sitiyasyon amourez li, men sèl sa li di nou, li gen yon moun nan vi l. Youn nan atis nan HMI la ke Vicky Queen ta renmen fè yon kolaborasyon ansanm avèk li, se K-Dilak. Youn nan moman ki plis make Vicky Queen nan lavi li, se yon move eksperyans ke li te fè ansanm avèk yon moun ki t ap pwodui ansanm avèk li, kote moun sa te arive imilye l. E Vicky Queen di imilyasyon sa te sèvi l yon fòs pou li ka kontinye travay. Youn nan swè Vicky Queen gen pou peyi a, se li swete peyi a chanje e pou tout Ayisyen ka retounen vin viv lakay yo. Rèv Vicky Queen se reyisi nan tout sa l ap antreprann nan lavi. N ap di w yon gwo bout mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. N ap mande w si w poko fè sa, abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason lè videyo soti pou yo tou ka avize w. E si w fè sa deja n ap di w yon gwo mèsi. Envite yon lòt moun vin dekouvri nou yon fason pou w ka ede nou grandi.